Anndan m te yo transfere m nan. Wi. Kisa w te genyen? M te gen yon lafyèv plis m te gen anba kè m ki t ap rache m pa t ka sipòte l. Kilè sa pase? Sa pase, sa gen nenpòt 24 jou. 24 jou? Wi. E ou pa t konn lè w te vin la? Non, m konn lè m te vini an, men m pa t bon menm lè m te vini. M pa t bon menm, m pa t ka kenbe kò m anyen ditou, ditou, ditou. E kisa w panse w te genyen kwè sa? Bon, mwen menm jiska lè mentnan m pako janm konn sa m genyen paske e lopital la m ye. Ou pa, alò, isi a se kote yo pran an chaj moun ki fè kowonaviris. Enben, byen kapab. Ou panse se kowonaviris ou genyen? Bon, m pa konnen. Se doktè yo k konnen. Doktè yo pa janm enfòme w de kisa w genyen? Bon, yo di depi w la, depi w la, ou pa gen lòt bagay pou w gen. Kowona, men lè w te vin la, kòman w te ye? Bon, m pa t bon menm lè m te vin la. M pa t bon menm. Monchè, se gras a doktè yo ki pran swen moun nòmal, byen akeyi moun, yo pa gade moun pase moun. Depi w parèt la, e kòmsi m ta di w se nan yon paradi w ye. Donk, sèvis la, li... Se nòmal, nòmal, nòmal. Doktè yo gen de pafwa, mwen menm m p ap kache di w sa, se yon maladi m ye. Gen de pafwa lè m wè doktè ap kouche sou chèz ap dòmi, sa fè mal. Yo fè kisa? Kouche sou yon chèz y ap dòmi, sa fè mal. Mesye Jean Marie, ou ka remonte mask lan ankò? Wi. Fòk li toujou rete sou nen w. Wi. E pou kounye a, kòman w santi w? M santi m trè byen. Sèl anba kè m ki t ap fè m mal. Bon, Bondye fè jodi a mwen m pa gen anyen. Ou santi w ka al lakay ou? Wi. Ou ka mache nòmalman? M mache nòmal. Ok, men la, sètènman, alò, ou fèt trè pwobableman, se kowona ou sanble te genyen. Bon. Men, kote moun lakay ou? Moun lakay mwen yo mete an karantèn Fondèblan. Fondèblan? Wi. Yo pa ospitalize? Non, yo pa. Donk, yo pa ta gen maladi a tou yo menm? Bon, m pa konnen, paske y ap fè tès pou yo. Ok. Ou gen pitit? Wi. Konbyen? M gen 14 timoun. 14 timoun ak yon sèl madanm? Non. Konbyen? A, yon pakèt. Yon pakèt. E ki laj ou? M gen 54 an. 54 an, 14 timoun, felisitasyon. E, enben dakò. Ki metye w? Metye mwen se yon biznisman, tankou m vann mèb lari Channmas. Fondèblan? Non, lari Channmas. Lari Channmas, men se moun Fondèblan w ye? Wi, moun Fondèblan m ye. Wi, ok, answit. M soti bò lopital Fondèblan. Mèsi anpil. Wi, pa gen pwoblèm, dòk. Dakò. M santi ke m gon lestomak fè mal, m gon lestomak fè mal, m ap soufle anlè, m ap soufle anlè, m gon do k ap fè m mal. Kounye a la, m te pase nan yon premyè lopital, kounye a m fè 8 jou, m te pase nan lopital. Ou pa sonje non? Lè w pral wè. Lè w pral Mon Repos anba. M pase nan lopital Mon Repos a, lè m fini m te pase nan lopital Petit Frères et Sœurs. Kounye a la, yo pran m yo voye m bò isi a. Men gras a Dye depi m vin bò, se bò isi a m jwenn tout bon bagay. Men kòmsi m wè souf ou toujou wo la. Non, souf mwen pa wo non. Souf mwen pa wo, m pa nan oksijèn. Ok. Lè w rive la kòman sa te ye? Lè m rive la, lè m rive la, yo ban m medikaman, yo okipe m, yo pran swen m, yo ban m tout bagay, yo ban m tout sèvis, yo ban m medikaman, medikaman yo fè m byen. Bon, m pa menm tann 8 jou, m te gen yon do k ap fatige m, do a gentan pase. Sa k rive w la rive w kilè? Kilè l rive m? Li rive m dimanch, dimanch pase anwo. M pral gen mwa edmi wi depi m lopital. Men se pa la m te ye. M te gen 17 jou. M te gen 17, m gen 10, jodi a fè m 17 jou nan lopital la la. Ki pwoblèm, ki maladi w panse w te genyen? M pa konn sa m te genyen. M pa konn. Ou konn se kowona? Non, m pa konn sa m te genyen non. Paske yo te fè l pou mwen, yo pa t di m anyen. Kounye a, se lè ke anbilans vin mennen m vini. Kounye a, m vini, se la m wè yo mennen m. Men m pa t regrèt vin la. Paske yo pran swen nou anpil. Ou jwenn bon sèvis? Bon sèvis! Yo ba nou manje 3 fwa pa jou. Yo pran swen nou, doktè a yo renmen nou, mis lan yo renmen nou. Bon, bon, m pa gen anyen ke pou m pale mal de yo. Ou gen pitit? Wi, m gen 4 pitit fi. E kote moun lakay ou kounye a? Moun lakay mwen yo la wi. Yo la tou? Non, yo pa la non. Yo pa malad yo menm? Non, yo pa malad non. Ki manje ba ou e pa jou? Chak jou, ki manje ba ou maten, midi, swa? Maten, midi, swa, yo ba nou diri. A midi, Yo fin ba nou diri a midi, lè l vini ankò, apre, non, an maten, yo ba nou, an maten yo ba nou, kòman rele, fwi. An maten yo ba nou fwi, yo ba nou fig mi, konprann? Yo fè yon pla pou nou depi maten. Ou di ou pa t bon ditou? Wi. Kounye a kòman w santi w? Ah, kounye a m alèz. Gras a Dye. Ou ka fè aktivite w nòmalman? Oh wi, m ka fè aktivite m nòmalman. Yo pa di w kilè y ap voye w lakay ou? Wi, yo te di m sou 15 jou, y ap voye m. Yo te gentan fè tout bagay pou mwen, mwen yo potko voye m. Men y ap swiv ou toujou? Y ap swiv mwen toujou. Ok. Ou konprann? Men machin nan vin wi? Wi, ok. Dakò. Men ok, m pa bezwen wè pi bon lopital pase bò isi a. Dakò. Yo pran ka w, yo pran swen w, yo byen regade w. Tout moun se moun ou. Ou konprann? Tout moun se moun. Nou klase moun yo an fonksyon de severite maladi an. Si moun nan rive an stad kritik, n ap klase l nan, n ap rete nan limit ke mwen ban nou yo. Si l rive nan stad kritik, n ap plase l nan ICU, ki se yon swen entansif. Si l rive nan yon stad kote ke li modere, n ap fè oksijenoterapi pou li gen dezyèm sektè lan ke n ap mete l. E si l rive nan yon stad kote ke li lejè, an jeneral, nan pwotokòl ministè lan, moun sa yo, yo an karantèn domisilyè. Men si l ta toutfwa li ta rive nan yon stad la a, andedan inite a, kote ke li lejè, gen de li ki rezève pou li. N ap wè la a, genyen 2 inite dizolman, ok. Inite dizolman sa yo, n ap avanse pi devan. Ou ka avanse avè m, silteplè? Inite dizolman sa yo, yo menm se si toutfwa moun nan ta genyen, li malad, li gen kovid 19, men li ka gen yon lòt patoloji ki pa, nou pa vle kontamine moun ki andedan sal yo, nou ka toujou izole yo dèyè pòt vitre sa yo ke nou wè a. Donk se 2 selil dizolman nou genyen, 1 e 2. E moun sa yo kiyès yo ye? Donk, sa nou nan kare medikal la. Se la nou genyen enfimyè yo avèk medsen yo ki anchaje yo, n ap wè dèyè yo a gen famasi ki fè priz an chaj andedan sal yo, e se la yo redije pwotokòl yo, yo klase tout medikaman yo pou yo ka bay moun yo swen. E konbyen ki sipoze la pa jou? Nòmalman nou plis gen malad, se an fonksyon de kantite malad yo ke w detèmine rasyo pèsonèl ou dwe genyen yo. Donk, an mwayèn, yo omwen 4 pa woulman de 12 è. Bonswa. Sa nòmalman se sal sa. Pa egzanp, si moun yo ta krache oubyen yo pipi oubyen yo gen nenpòt ki enkonfò ki fè ke yo itilize swa yon bokit. Donk sal sa, se sal kote ke nou jete tout matyè sa yo. Nou rele l kòman? Li rele sal dejeksyon. Ok? Ou jete dechè? Wi. Non, non. Ou jete tout bagay likid ki pa bon. Sètadi pipi, dyare, vomisman, nenpòt salte ke malad la fè nan kabann li an, se la ou pral jete l pou elimine likid sa yo. Donk aprè sa, la, sa se twalèt pèsonèl lan kote ke aprè lè yo fin fè aktivite sa, pèsonèl la al fon premyè dekontaminasyon de men l pou tout sa. La nou nan espas kote ke genyen twalèt gason avèk twalèt fi yo. Se la ke yo menm, si toutfwa yo andedan sal la e ke yo ka vin pran ben yo pou kont yo, yo vini la. Men dan le ka kontrè, si malad la pa ka kite kabann li, se enfimyè lan k ap fè twalèt li sou kabann li. Ok. E la kote nou prale ak prale? La se biyandri a. Bonswa. La se la yo dekontamine tout rad malad, tout sa k sou malad yo. Sètadi blouz yo, e dra yo, tout bagay. E se la a tou, w ap wè gen machin a lave ke yo dekontamine. Pa egzanp, ekipman sa a ke w wè ke m ka reitilize a, yo pase l nan machin a lave, yo ba l yon sechaj elektrik ki fè ke li sterilize, yo netwaye. Epi la a, sa se sal yo rele sal desè a, se sal kote yo fè dekontaminasyon kadav lan. Yo mete li nan sak mòtyè epi de konsè avèk lameri e paran malad la, nou pwosede a antèman. Donk se nou menm ki fè antèman yo? Nòmalman, nou bay paran malad yo yon delè de 24 è de tan. Lè nou fin prepare kò lan, nou mete l nan sak mòtyè, paran malad lan vini avèk sèkèy li, nou mete sak mòtyè la andedan sèkèy lan, nou fèmen l. Nou kontinye rete an kontak avèk paran malad lan pou yo fè antèman le jour même. Donk, ce qui veut dire, kadav sa yo, nou pa rekòmande ditou pou yo ale nan mòg. Si odela de 24 è, nou pa ka jwenn okenn kominikasyon ansanm avèk paran malad lan, la nou kontakte lameri, e lameri ansanm avèk direksyon depòt sanitè sant lan, yo menm yo òganize yo pou yo pwosede a yon antèman nan simetyè kominal zòn nan. Donk moun sa yo kapab antere? Wi, yo kapab antere. Men y ap gen des mesures de précaution ke yo pran autour de moun sa yo. Ki sa l dwe ye? Nòmalman, yo sipoze fè des fosses autour de 3 mètres de profondeur, pa pi piti ni pi pwofon ke sa, pou pwoteje nap freyatik lan. Donk, yo fè yon fos a niveau de 3 mètres de profondeur, 10 pye, epi yo fè antèman. Ou wè, menm epi ki sou nou yo, se yo menm, ekipman pwoteksyon endividyèl yo, se yo menm ke responsab, non, non, responsab mòg lan, se li menm li gen sou li, e moun ki pral pwosede a antèman, se menm ekipman sa yo ke yo genyen, de manière ke nou izole moun sa ki potansyèlman kontaminan pou yo menm, pou yo pa enfekte. Kòman n jere yon ka paran l pa kapab? Se sa mwen sot di w an. Si l pa an mezi pou li fè l, nou pale ansanm avèk meri zòn nan e se nou menm ki òganize antèman moun sa. Meri a pran l an chaj? Meri a pran l an chaj ansanm avè n paske nou patisipe nan preparasyon kadav lan pou l pa kontamine. Pa ezite bay videyo a yon like si w renmen travay m ap fè a e si w fenk parèt sou chanèl lan abone pou w pa rate pwochèn videyo m gen pou m poste a. Ann ale!